Zanmi m, kòman nou ye? Sa konn rive n ap gade yon fim oubyen yon videyo sou yon rezo sosyo, epi nou anvi telechaje videyo sa, men nou pa kapab, nou ta renmen itilize videyo a sou galri telefòn nou, men nou pa kapab telechaje videyo a. Ebyen, jodi a mwen vin montre nou kòman nou kapab telechaje nenpòt fim ou nenpòt videyo sou nenpòt rezo sosyo zanmi m. Se vrèman enteresan. Avèk yon senp ti aplikasyon ki trè lejè, n ap kapab fè sa byen fasil. Se pou sa m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounye a la menm zanmi m. Peze ti klòch la, bay videyo a yon like, epi kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. San twòp pale anpil, n ap antre dirèkteman nan videyo a. N ap bezwen ale sou Play Store. Lè ke nou rive sou Play Store la, n ap make M Downloader. N ap ekri l konsa. Ok zanmi m. La nou wè aplikasyon an li menm, li senpman ban m opsyon pou m ouvri l paske mwen ap itilize aplikasyon an deja. Men nou menm nou gen devwa pou nou enstale aplikasyon an sou telefòn nou pou nou kapab genyen l sou telefòn nou tou. N ap ouvri aplikasyon an. Ok, aplikasyon an li menm, lè l fin ouvri, l ap prezante nou l konsa zanmi m. La ou ka remake ou wè tout rezo sosyo yo afiche la zanmi m. Se vrèman enteresan. Ebyen pa egzanp, nou pral pran yon egzanp. N ap kite aplikasyon an, nou prale sou Facebook. Ok, lè m rive sou Facebook la, pa egzanp, si m ale nan videyo. Ok zanmi m, lè m rive la, ou k ap gade m ap gade yon videyo la, men si videyo sa enterese m, si m ta renmen itilize videyo sa nan galri telefòn mwen an, m ta renmen telechaje l, ebyen w ap gen devwa pou kopye link videyo a zanmi m. Lè w fin kopye lyen videyo a, epi w ap bezwen ale sou aplikasyon ou sot telechaje a, pa egzanp, pou nou kopye lyen videyo sa, n ap bezwen ale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Ok, lè nou rive la, n ap wè kote ki make kopye lyen, n ap klike men nou sou li. Ok, lyen an li menm li deja fin kopye. Epi n ap kite Facebook, n ap prale sou aplikasyon nou sot telechaje a. Lè nou rive la, epi n ap al chèche non rezo sosyo nou te sou li a. Pa egzanp, nou te sou Facebook, n ap klike men nou sou Facebook. Ok, epi lè nou rive la zanmi m, n ap klike men nou la pandan 2 segond pou nou kapab kopye lyen an nou sot kopye sou Facebook la, lyen videyo a. N ap klike men nou la pandan 2 segond. Ok, epi lè fini n ap fè kole. Epi la n ap inikman fè download. W ap wè kote li make la. Epi videyo a li menm l ap tou telechaje. M ap klike men m la nan download. Ok zanmi m, la otomatikman zanmi m videyo a li menm l ap gentan telechaje. Waw, se vrèman enteresan zanmi m. Ebyen zanmi m, sa w ap tann ki fè w poko abòne la? Abòne, peze ti klòch la, bay videyo a yon like epi pataje videyo a zanmi m. Voye videyo sa bay yon zanmi w, yon fanmi w, petèt li kapab konnen bèl opsyon sa tou zanmi m. Said I'm never lacking, always pistol packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait.